Bonswa guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Leisha. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou mes chéris. Avan ke m avanse, kite m pran tan m pou m di yon gran, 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 gran mèsi avèk tout moun nèt ki toujou la, ki sipòte m, ki like, ki pataje videyo mwen yo. Mwen renmen nou anpil e m voye yon gwo bout tonton bizou pou nou mes chéris, ok? Pa bliye si w potko abòne avèk Alisha Cook Déco, ale kounya pou fè sa. E lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch ou beng pou pa janm rate chak ti videyo ke mwen poste. Jodi a mwen pral fè yon fajitas pou nou, ok? So, nou te wè ke m te fè yon pati 1, m fè yon pati 2, sa se pati 3. Ok, manje ki trè fasil, ou kapab manje le maten. Epi pou salsa sa, si ke w potko wè videyo a, li ap li sou Alisha Cook Déco, ale. Ok, mes chéris. So, men ni. Li gen yon bon gou, mes chéris. Ou kapab ap manje salad ou simen sou li. Tranpe nuggets ladan tou. So, ale kounya, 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 m ap kite link lan pou nou pati deskripsyon epi l ap anlè an la tou pou kapab al gade videyo a, mes chéris. Ok, m ap itilize mayi, ke mwen renmen mayi anpil, m ap itilize yon ti kawòt. Kawòt lan se si ke ou vle mete, li pa, ok, li opsyonèl, ok. M ap itilize tomat, m ap mete leti, epi m ap mete salsa m nan, m ap mete yon ti fwomaj, m pa gen anpil, m mete yon ti kras, ok, pou moun ki ap mande m ki non fwomaj sa, men kòman li rele, ok. Epi m ap itilize, e sa se janbon li ye, so mwen, li te fè yon bon ti tan nan frijidè a, nenpòt 3 a 4 jou, epi mwen pase yon ti dlo sou li paske m pa renmen, e, mwen, ok, so, men ni, m mete sa pou li absòbe dlo a, epi sa se fajitas mwen ki anba, m ap itilize sa pou m kapab chofe l, ok, so, pa bliye si ke w potko like, like videyo a pou mwen, kounya nou pral fè preparasyon an pou nou wè kòman li ap sòti. Ok, premye bagay m ap fè, m ap chofe fajitas mwen paske m pa renmen, m renmen lè yo yon ti jan, kòmsi lè yo yon ti jan sèk, m ap chofe li epi apre sa n ap wè kòman m ap prepare fajitas mwen an. Paske apre sa m p ap mete li sou dife ankò. M ap itilize, m panse, m pa koupe tomat la pou l twò pwès. Ok, m koupe li trè fen. M koupe li fen. Ya. Fajitas mwen an prèske bon. Ok, mes chéris, fajitas mwen an gentan fin chofe. Kounya la m pral mete yon ti salsa ke m te prepare a sou li. N ap jwenn link lan, jan m di nou an, nan deskripsyon videyo a, epi l ap nan pati kòmantè an tou, pou kapab al gade kòman m te prepare salsa. Mwen renmen gou l, fè nou wè m mete tout sa. Ya. Kounya la, mes chéris, m ap mete leti. Mwen mete leti, m panse nou wè li ase byen. Mwen fè yon ti avanse l. Epi, mete janbon. So, se yon sèl m ap fè, m p ap fè ni de, m p ap fè ni twa, ok? M ap fè yon sèl. Kounya la, guys. Si w vle ou kapab mete piman dous, mete zonyon kri si w vle. Mwen menm, m gen kèk jou la mwen pa manje kawòt, epi m di jodi a non, fòk mwen mete yon ti kawòt, fòk mwen manje kawòt. Epi, e sa k fè nou wè mwen mete li a. M di nou sa, mwen renmen mayi anpil, anpil, anpil mayi sa yo. Kounya la, m pral mete, m ap simen yon ti fwomaj sou li. Ok, ma chérie, kounya la, mwen pral vlope l. Ok? Pa enkyete nou. Ok. Ok guys, so li sòti konsa lè mwen fin vlope l. Men li sòti konsa. Kounya la mwen pral koupe li pou nou kapab wè l. Ok, mwen pral koupe fajitas lan pou nou. Ok guys, lè m fin koupe fajitas mwen, men kòman l sòti. Nou wè? Èske nou wè li byen? Ok mes chéries, lè mwen fin koupe fajitas lan, men kòman li sòti. Nou wè anndan, tout bagay li nèt anndan li. M pa bezwen chofe l, ou menm si w vle, ou kapab mete li sou menm gri a, ou kapab chofe li si ke w. Ou vle, ok? Mwen menm m pap fè pa m nan anyen, m ap manje li konsa. So, ok mes chéries, pa bliye pou nou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share videyo a pou mwen, pa bliye pou ede m fè fanmi an grandi, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. M ap pote plis videyo pou nou. Sa se pati 3, pati 4 lan l ap vini pou nou wè lòt fason ke ou kapab manje fajitas. Kòmsi, gen anpil moun defwa nou wè yo nan, kòmsi nan makèt, nou di konsa ke nou pa konn sa pou nou fè avèk yo. E pa sèlman jan ke nou wè, kòmsi yo fè yo, kòmsi Meksiken yo fè l, ou ka fè l. Mwen menm, konn menm avèk ze, m konn fè l tou, so m ap pote videyo a pou nou kapab wè tout fason ke mwen manje fajitas. So enjoy! Bye bye mes chéries! Ok mes chéries, mwen gon bagay ke m te anvi di, oh, mwen te bliye pou mwen te di l. Pou moun k ap plenyen pou manje ayisyen yo, m ap di nou mwen gen manje ayisyen sou chanèl mwen an. Petèt nou pa t gentan wè yo, men mwen gen manje ayisyen. Mwen toujou fè yon fason pou m pote ti resèt sa yo pou nou paske se bagay omwen, tankou lè w gen dwa grangou byen rapid, ou gen dwa kòmsi gentan sove lavi w san ke w pa al fè manje k ap pran nenpòt 4 a 5 è de tan. Epi tou mwen gen yon pòs nan pati kominote m nan ki di konsa pou nou poze m kesyon ki kòmanse pa èske. Tankou pa egzanp se èske m poko fè tèl bagay, èske m poko vòlè, èske m, kòmsi fòk li genyen èske, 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 èske. Mwen m ap reponn nou kesyon yo nan yon videyo pou anpil moun ki toujou ap poze mwen kesyon anba videyo yo. So, m panse ke w ap kapab poze mwen kesyon nan pati kominote a, nan pati piblikasyon an, m ap reponn ou, nou kapab konnen mwen plis, mes chéries. So, pa bliye ke ale kounya nan pati kominote a pou kite kòmantè pa w la pou m kapab reponn ou nan yon videyo.